Sheba, come back on. Make me dey start to dey paragon. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Glow Revolution Music la pou yon lòt videyo. Abòne ak chanèl la pou pa rate okenn videyo m lage, paske chak jou m lage yon videyo sou chanèl la. Jodi a mwen vin pale nou de yon atis afriken, non li ki se Burna Boy. Kiyès ki Burna Boy la? You go bow for the result, oh. Nothing to discuss, oh. Damini Obuloa Ogulu fèt le 2 jiyè 1991 a Port Harcourt, Rivers State, Nigeria. Burna Boy te kòmanse karyè mizik li an 2010, aprè li te sot etidye teknoloji medya nan University of Sussex ak University of Oxford Brookes nan Wayòm Ini. Li te fè premye mizik li an 2012, Like to Party, yon mizik ki te fè pati premye albòm li, LIFE, ki vle di Living an Impact for Eternity, ki se yon albòm ki soti an 2013, ki se premye albòm Burna Boy. Pou EP mele ak albòm Burna Boy sou 7, Living an Impact for Eternity 2013, One Spaceship 2015, Outside 2018, African Jah 2019, Trace Toll 2020, Love Damimi 2022, I Told Them 2023. Trace Toll te genyen yon prim Grammy pou pi bèl albòm mizik mondyal nan 63èm seremoni prim Grammy yo, yon reyalizasyon enpòtan ki te ranfòse renome li kòm yon atis mondyal. Men kèk mizik Burna Boy: Ye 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 ki soti an 2018 ki gen 270 milyon views. On the Low ki soti an 2018 ki gen 394 milyon views. On the low, on the low. Last Last ki soti an 2022 ki gen 287 milyon views. Na everybody go chop breakfast. For My Hand feat Ed Sheeran ki gen 157 milyon views. I wanna be in your life until the night is over. I wanna hold you. Burna Boy te resevwa anpil rekonesans pou travay li yo, tankou Prim Grammy pou pi bon albòm mizik mondyal 2021, BET Awards pi bon atis entènasyonal 2019, 2020, 2021, MTV Europe Music Awards pi bon atis afriken 2019, MOBO Awards pi bon atis afriken 2020. Burna Boy te kolabore avèk anpil pwodisè, tankou Cize, pwodiktè nijeryen ki te travay ak Burna Boy sou plizyè pwojè, P2J, pwodiktè britanik ki te travay sou plizyè pwojè nan albòm African Jah an, ak Trace Toll. Juls, pwodiktè britanik ganeyen ki te travay ak Burna Boy sou mizik tankou Gung Boy. Pharrell Williams, pwodiktè ameriken ki te travay ak Burna Boy sou albòm Trace Toll. Burna Boy kolabore avèk anpil atis, tankou Ed Sheeran, Jorja Smith, Stormzy, Justin Bieber, Sam Smith, Sia. Burna Boy gen yon estil mizik ki inik, yon melanj de Afrobeat, dancehall, reggae ak R&B. Li te enfliyanse pa atis tankou Fela Kuti, Ben Fader, 2Face Idibia, Sizzla. Èske Burna Boy pran prizon deja? An 2013, Burna Boy te akize de patisipasyon nan yon asasinay nan Inivèsite de Port Harcourt, Rivers State, Nigeria. Li te di li fè pati de yon gang ki te touye yon moun. Apre akizasyon sa a, li te fòse kite Nigeria epi pou li antre Wayòm Ini. Malerezman, li pa t fè fas a lajistis pou ensidan sa a. An 2017, Burna Boy te enfòme kòm sispè prensipal nan agresyon yon atis rapè nijeryen Mister 2K, ki te pase nan yon otèl ki rele Eko ak Swiss nan Lagos. Agresyon an te yon operasyon ki te enplike anpil moun ki te ame. Yo te piye chanm Mister 2K la, epi yo te bat li. Burna Boy te akize de lajan pou agresyon an te fèt. Lapolis nijeryen te rele li kòm yon sispè, epi yo te mande li pou l ale nan pòs polis la pou yon entèwogasyon. Kèk mwa apre, Burna Boy te ale nan pòs polis la, kote yo te entèwoje li, epi akize li. Kèk jou apre, Burna Boy te fè yon pwopozisyon kote li te bay anpil lajan. Finalman, ka a te rezoud, men se pa t nan tribinal. An 2022, yon ensidan pase nan yon klèb de nwi Lagos, enplike Burna Boy ak ekip li yo. Youn nan ekip sekirite li yo te tire nan klèb la, e sa te koz anpil moun blese. Sa te vin yon ensidan piblik ki te enfòme kòm yon zafè ki te enplike Burna Boy nan yon konfli ak lòt kliyan ki te nan klèb la. Ankèt polis yo te kòmanse, men Burna Boy te retounen nan peyi Etazini anvan polis yo te entèwoje li. Pita, Burna Boy te retounen nan Nijerya, li te kòmanse travay avèk otorite yo. Malgre pwoblèm sa yo, Burna Boy te kontinye ap fè gwo siksè nan mizik. Yo te pote anpil atansyon sou ka legal li yo, e yo te diskite anpil sou imaj li kòm yon atis nan medya yo. Burna Boy te itilize eksperyans sa yo pou kreye yon mizik ki reflete reyalite li kòm yon atis ki gen anpil eksperyans e ki grandi avèk eksperyans pozitif ak negatif. Burna Boy gen yon mizik k ap kraze moman an la, ki titre City Boy. Mama Sheba, come back on. Make me dey start to dey paragon. Start to dey holla gan. Mèsi paske w gad tout videyo a. Sa moutre m ou enterese ak travay la. Abòne, pataje, like li. Depi gen vi, gen espwa. Kanta pou mwen, n ap wè pou yon lòt videyo. Bye bye la family. Gang, gang.